Pa ezite like videyo a si w renmen l, e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Bonjour, bonsoir tout moun e byenvini sou chanèl Zen Kreyòl la. Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou nou kote nou te arive fè anpil rechèch pou nou ka jwenn enfòmasyon sa yo ki se top 5 atis ayisyen ki fèt Etazini. Se 2 atis ki fè mizik an kreyòl oubyen k ap fè mizik pou ayisyen, men se 2 atis ki fèt Etazini. Swa yo gen yon paran yo oubyen paran yo soti Ayiti. Men atis sa yo pa bliye kote yo soti. Yo pa bliye orijin yo, yo fè mizik an kreyòl. Se nou ki pral chèche konnen si atis sa yo se ayisyen oubyen si atis sa yo se ameriken. Ann kòmanse! An premye pozisyon nou gen Alan Cavé, sou vrè non misye ki se Jòj, Alan Cavé ki fèt le 19 fevriye 1966 nan vil Nouyòk. Se yon gwo bout atis ki fè anpil bèl mizik nan Echenmay la. Epi anpil moun konnen misye. Men mwen, pou jis kounya mwen sonje anpil nan bèl mizik Alan Cavé yo. Ann bat yon gwo bravo pou Alan Cavé paske se youn nan atis ki pa leve nan kilti ayisyèn lan, men ki fè anpil hit ak bèl mizik li yo. Yon gwo felisitasyon pou misye. An dezyèm pozisyon, nou gen Niska Garout. Nan moman m ap pale avè w la, li chanje non l, li rele tèt li Kanis. Jèn demwazèl sa a, nou tout konnen l. Li fèt le 27 septanm 1991 nan vil Miami, State Florida. Se konsa enfòmasyon an ye. Niska ki ta pral kite Miami pou l al nan vil New York pou l al etidye graphic design nan kolèj oubyen nan enstiti New York Institute. Se youn nan atis ayisyen ki fè anpil pale de li nan HMI la. E anpil nan nou konnen. An twazyèm pozisyon nou gen Olivier Martelly. Sou vrè non li ki se Michel Olivier Martelly, ki fèt nan ane 1988 nan vil Miami, Florida. Se youn nan atis ki toujou atache ak peyi an. Epi se youn nan atis ki toujou ap fè anpil biznis anndan peyi a, e li se yon antreprenè nan peyi a tou. Nou tout konnen se pitit prezidan li ye, e li atache anpil ak orijin li. Nou deja konnen ke Olivier Martelly fèt nan vil Miami, se konsa enfòmasyon an ye. Yon gwo bwavo pou Olivier Martelly ki pa fèt an Ayiti, men ki fè anpil bèl mizik an kreyòl. Epi tout moun konnen l sou non mizikal li ki se Bigo. An katriyèm pozisyon, nou gen bèl demwazèl sa, bèl atis sa ki rele Phyllisia Ross, ki fèt le 10 desanm 1987 nan vil Miami, ki gen paran ki soti Ayiti, men li menm li chwazi fè mizik pou Ayisyen. Donk yon gwo bwavo pou demwazèl sa, menm si l pa fèt Ayiti, nou wè l atache ak orijin li. Nou ka di li kòmanse trè jèn nan mizik, nan fè mizik, donk anpil felisitasyon pou li. An senkyèm pozisyon, nou gen jèn demwazèl sa, ki se Michaelle, ki fèt nan vil Nouyòk e ki grandi nan vil Nouyòk tou, ki vin Ayiti k ap fè mizik. Epi se youn nan atis ki renmen peyi l anpil, paske tout kote l pase l toujou ap voye kilti peyi a monte. Epi n ap di anpil felisitasyon avèk Michaelle pou tout efò l fè nan mizik ayisyèn nan. E se ti kout enfòmasyon sa yo m te pote pou w, pa bliye abòne avèk chanèl lan e kite yon kòmantè pou di m ki videyo pou m pote pou ou e sou ki sijè ou ta renmen m pale. Pataje videyo a pou yon lòt zanmi w ka wè l. Babay, tchaw!